Kisa tout responsab lekòl dwe konnen sou pwosesis desizyon fen dane a? Pwosesis la pa chanje pa rapò ak enstriksyon ki te nan dènye videyo ministè a te pwojte yo. Sepandan, gen chanjman ki pote sitou nan fòmilè desizyon an pa rapò avèk nivo fòmasyon an. Se toujou menm pwosesis la pou w antre kòd konfimasyon lekòl la. Premyèman, w ap chèche lekòl la epi otomatikman ou ale sou Voir les élèves, w ap jwenn lis elèv yo kote nou ka konstate lis elèv yo te gentan gen desizyon sezi pou yo. Gen lòt tab ki ajoute, ki se Décision de fin d'année pou w jwenn aksè ak fonksyonalite a, li mande yon otantifikasyon kote gen yon kòd ki prale sou imel ki te deja deklare a apre w ap klike sou kontinye, annapre w ap resevwa yon kòd sou imel ou. Lè w fin rantre kòd la, w ap konstate lis tout elèv ki gentan gen desizyon ki sezi pou yo deja. Konsa, w ap konstate anyen pa chanje pou li. Diferans lan se nan fòmilè a. Pou yon elèv ki nan fondamantal, si w ap sezi desizyon pou li, se sèlman 7 matyè ki gen yon ansanm koyefisyan. Nan ka sa a, se 2 etap, sezi ak validasyon. Pou yon elèv ki nan segondè 3, sezi fòmilè a gen 3 etap. Fòk ou seleksyone seri avan ki kapab filyè, SES, SVT, SMP, LLA, apre pou sezi desizyon ak validasyon seri a. Seri a li enfliyanse gwoup koyefisyan nòt yo. Se menm bagay pou segondè 4. Segondè 2, se sitou ansanm matyè sa yo. Nou konnen biyoloji ak fizyoloji ochwa. Konsa, lè w ap sezi desizyon pou yon elèv, w ap gen pou seleksyone matyè elèv la li menm li te chwazi pami matyè ki te ochwa yo. Depi w fin rantre nòt pou elèv yo pou chak matyè yo, klike sou Kontinye, l ap ba w lis matyè yo ak nòt yo avèk total koyefisyan yo. Si w soumèt enfòmasyon sa yo, y ap otomatikman anrejistre sou sistèm nan. Desizyon an bay posibilite pou jwenn relve nòt elèv yo, kote ou kapab tou enprime desizyon pou tout yon klas lè w klike sou Enprime deyò paj la. Se ansanm modifikasyon ki fèt nan pwosesis sezi desizyon fen dane a kòm fonksyonalite ki deplwaye an pwodiksyon lekòl yo pral gen pou eksperimante. Tout direktè, direktris lekòl dwe konnen depi kounye a pwosesis la disponib. Li enpòtan pou avan rantre lekòl la pou tout desizyon fen dane yo rantre, ki ap pèmèt lekòl yo genyen lis fòmasyon klas k ap soti apati desizyon sa a yo menm yo te sezi nan platfòm ministè edikasyon nasyonal la.